ankò, se Chanchann e Gali. Nou p ap di se moun pa w yo, men nou kapab di se zanmi w, se fanmi w. Nou retounen ankò yon fwa ane 2020 an pou nou kapab pote toujou konsèy pou ou menm. Nou p ap chanje ide, se toujou de menm, se konsèy n ap pote pou ou menm. Jodi an, nou vini pou nou pote yon ti videyo pou ou ke w ap renmen anpil, sitou pou fanmi nou yo. E se mwen menm espesyal k ap fè videyo sa. E baby ap jis salye nou, epi li prale, epi mwen menm m ap kontinye ansanm avèk ou pou m kapab prezante w ti videyo sa ki pral fè w kontan, espesyalman fanmi m e zanmi mwen yo. Hello everyone, kòman nou ye? M swete tout bagay byen pou nou e m swete nou enjoy videyo sa k ap fèt la. Non pa m se Robens, kòm toujou. M pral deplase, so, dakò, n ap wè ankò. Yes. Ok, yes, zanmi m yo, fanmi m yo. Mwen vini pou mwen kapab di nou de ti videyo a ke mwen pral poste a. Ti videyo a se yon videyo maryaj. Mwen patisipe nan anpil maryaj pou ane 2019 ki te pase a. Ane 2019 la, m kapab di se te yon ane de plezi sèlman, prèske pou mwen menm. Mwen patisipe nan anpil fèt, anpil maryaj, mwen menm fanmi m, e ane a te yon ane ki si agreyab. Te gen ti kriye nan alafen, Bondye te toujou ban nou fòs e nou te pase yon bèl ane 2019, nou kapab di yon bèl bòn ane 2019. Men kounye a, nou antre nan 2020 an ki se 2020 pa m, 2020 pa w e 2020 pa nou tout. Nan youn nan maryaj mwen te patisipe yo, mwen te vrèman santi mwen kontan nan maryaj sa. Se te yon maryaj depi o kòmansman ki te fè m plezi, ki te fè fanmi m plezi e zanmi ki pwòch a nou menm, maryaj sa te fè yo plezi anpil tou. Ki se maryaj matant mwen, marenn mwen, Francia. Mwen pral pase yon ti kal nan videyo maryaj lan pou ou menm. E ou kapab wè maryaj lan, ou kapab konprann tou tout sa m pral di yo. E youn nan rezon ki te fè m te vrèman kontan pou m patisipe nan maryaj lan e vrèman kontan pou mwen te, pou m poste ti videyo a pou nou, se paske youn nan moun ki te mache nan maryaj la, se te frè mwen ki poko janm mache nan maryaj, Mark Findel, se pou la premyè fwa. Mesye te fè anpil blag sou li, men se pou la premyè fwa mari mwen te mete kòd sou li pou l kapab mache nan maryaj li an, li, paske mari mwen te vle fè yon maryaj fanmi, e li te fè ke li patisipe nan maryaj lan. Mwen te gen tout fanmi m ki te patisipe, nou te gen 2 frè m yo ki te patisipe, sè m te patisipe, e m kapab di mwen menm avèk patnè pa mwen te patisipe osi. Ou pral wè tout sa nan videyo an. Mwen panse ke w ap enjoy li, e menm jan ke mwen menm mwen te enjoy ti videyo sa. Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me, like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. We'll dance for the first time as husband and wife. And my heart will keep dancing for the rest of my Mwen kwaze yon dyaspora, se te yon elèv Fouba. Te gen tèt moun chiwawa, Tony Miti Baba Stella. Prezante m di m se Lodji, li di m li fèk sot Miami. Li resi desann Krivi, ap al sanm plak New York City. Si l fè cho, ou ap twò cho. Foufou o, Lodji tololo. Si l fè cho, ou ap twò cho. Foufou o, Lodji tololo. Demen di m sa m ap regle, li gon lokasyon pou n vire. Mwen mennen li Pak Bwaye, ap al sanm plak Eastern Parkway. Mwen monte nan Ribanò, tcheke bal nan Fò Difon. Dyaspora tèlman sezi, li di m li pran nan BET. Mwen prezante l Mike Omi, li di m gade mwen nan G-shape. Dyaspora pa G-shape, dyaspora pi vit. Si l fè cho, ou ap twò cho. Foufou o, Lodji tololo. Si l fè cho, ou ap twò cho. Foufou o. Oops, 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 oops. Yes, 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 yes. Mwen panse ou te enjoy ti maryaj la ansanm avèk mwen. Pandan se tan ou t ap gade l, mwen menm osi, mwen t ap gade li tou. E m kapab di w, se te yon vrèman bèl maryaj. Jan marenn mwen te vle maryaj la soti an, a 100%, li pa t soti konsa pou li menm, men pou mwen menm, se te yon bèl maryaj. Rezon pou lakèl, paske maryaj toujou gen pwoblèm. Poko gen yon moun k ap marye. Mwen poko janm patisipe nan yon maryaj pou m pa tande plenyen, pwoblèm, sa k pou te fèt pa t fèt byen. So, sa vin fè ke maryaj sa, pou mwen menm, se te yon bèl maryaj li te ye, e marenn mwen ankò, mwen felisite w, mwen di w felisitasyon e enjoy maryaj lan, mari w e tout pitit ou yo. E ou kapab wè videyo a, kijan sa te ye, e gen ti pati nan chak kote, e ki kapab rive jis nan. Mwen panse li rive jis nan resepsyon an, te gon bèl moman nan resepsyon an, sa te vrèman bèl. E sa ki te funny, se ke frè mwen an, Mark Fendel, lè m di frè m nan ou konnen ki se Mark, mesye yo di l te pèdi anpil nan dans lan, men pou mwen menm mwen wè l te fè dans lan byen, mwen vle di Mark congratulations, jan w te danse an te byen danse, pa okipe mesye yo k ap pale, se te vrèman nice. Alò anpil pa gen, pa tèlman gen ki parèt nan dans lan, nan bagay la paske videyo a fèt vit. Kameramann nan se te jis fè yon ti kout pou si ke ou vle, marenn mwen te vle poste li sou videyo, sou WhatsApp, e li pa t vle fè l twò long, men se marenn mwen ki gen tout full videyo a. Men mwen menm mwen te chwazi pataje l, gen anpil matant mwen yo ki pral kontan pou yo wè ti videyo sa, espesyalman matant mwen Mendia. Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa. Kòm mwen di w, anpil fanmi, zanmi nou yo pral kontan pou yo gade videyo sa jodi an. Sa vle di ke maryaj, menm si jan w tande l ye, toujou gen yon ti difikilte nan li, ou menm ki ap marye, pa enkyete w, menm si li pa anpil, ap gen yon ti bagay k ap mal pase kanmenm. Mwen deja pran konsèy la pou mwen menm, ap gen yon ti bagay k ap pase nan li kanmenm, men sèlman rete kwè ke tout sa ou fè nan maryaj ou, li bon, ou fè li pou pa sèlman pou fè moun plezi, men ou fè tèt ou plezi tou. Anpil fwa moun yo di maryaj la mal pase, se paske yo pa satisfè de tout sa ke yo te bezwen. E m toujou rete kwè ke ou p ap janm jwenn tout bagay a 100% nan maryaj la. Se te yon bèl maryaj e mwen di tout moun ane a ke m te patisipe nan maryaj ou, mwen di w felisitasyon, enjoy maryaj ou, mèsi a ou menm ki te envite m e fè m patisipe nan maryaj ou. Ane 2020 an, mwen pa deside patisipe nan maryaj pou ane 2020 an, pou yon rezon ou yon lòt, men mwen panse, si sa pa grav, m ap rekòmanse ankò ane 2021. Mwen ka rekòmanse ankò paske gen anpil moun ke m pral mache kòm marenn pou yo menm, m panse ke m ka rekòmanse ankò a zewo. Men mwen renmen maryaj anpil paske m kwè, mwen te kwè se yon bèl bagay ki fè kè moun kontan, yon bagay ki fè kè Bondye kontan. Mwen renmen maryaj anpil, depi m piti, m ap patisipe nan maryaj, mwen pa janm pè moun kriye lè yo pran timoun nan pou fè, pou pote bag, mwen pa konsa paske mwen renmen maryaj. E ane sa, men frè m Mak, ou Jezi, li pa janm vle patisipe. Depi lontan, tout moun toujou vle pran li, bèl ti gason, bèl ti jènjan, yo toujou vle pran li, pa janm. Li di konsa, li gen yon mòd, li di m konsa, m pa pral kite moun jwi m tande, m pral depanse pou moun, oubyen m pral fè moun yo gen bèl moun nan maryaj yo. Li pa janm vle patisipe. Men ane sa, finalman, marenn mwen te mete kòd nan kou li pou li te kapab mache nan maryaj la. E sa te vrèman, vrèman, vrèman bèl. Nou te enjoy, nou tout fanmi lan, nou tout zanmi, nou te pase yon bèl moman. Mèsi a ou menm ki pral pran ti tan pou gade videyo sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Nou swete w bòn ane 2020 ankò yon fwa. Ke ane sa kapab yon ane de benediksyon pou ou, yon ane de jwa, yon ane de kè kontan pou ou menm. E menm si ou ta wè kèk ti eprèv ta vle vini, pa enkyete w, tout va bien avec Bondye. N ap pase yon bèl ane 2020. E nou swete ke ou rete avèk lapè Bondye. Se te Chanchan e Gali. E mwen kapab di w, nou renmen w, n ap mande w pou abòne e renmen e pataje videyo nou yo. Bondye beni w. Mwa.